Bonjou pèp ayisyen, bonjou, bonjou, kòman nou ye? Ha, nou gen lontan nou pa pale, nou gen lontan nou pa wè. Enben, m te pwomèt nou sa, m ap panse a pi bèl imaj, pi bon son, pi bon videyo pou nou, pi bon mesaj, pi bon nouvèl, pi bon enfòmasyon sou nou tout. Pa bliye ti favè m toujou mande nou an pou nou toujou kontinye sipòte travay la, se abòne, pataje, kòmante epi like. Desanm nan pral gen anpil kado pou nou sou chanèl la. Nou konnen nou toujou fè sa chak fen dane. Nou pral bay anpil kado pou timoun kòm granmoun, pou jèn fi kòm jèn gason. Khalifa Simbi pap lage nou paske m gentan konnen nou tout nou renmen m. Bonjou Ayisyen, bonjou Ayisyen k ap viv Ayiti, k ap viv Repiblik Dominikèn malgre nou konn bagay yo pa fasil pou nou Repiblik Dominikèn. Bonjou, bonswa tout Ayisyen ki sou fwontyè Meksiko, usa. Nou konn m konnen pwoblèm nou yo anpil, men m konnen kanmenm yon jou na va libere. Bonjou, bonswa Ayisyen Lagiyàn, Bahamas, Matinik. Mwen salye nou tout an jeneral. Se toujou menm love la, menm amou an. Khalifa Simbi sou yon sèl chanèl, toujou Khalifa Simbi, chanèl nou tout, chanèl mond lan, chanèl varyete a. Nou pral pale de lwa semèn k ap vini yo, nou pral pale de anpil bagay k ap ba w konesans, k ap ba w limyè sou tout sa n ap fè. Si nou wè Khalifa pa jwe fim ankò, se pa fim m pa ka jwe, se tan an ki pa pèmèt mwen choute ti videyo. Trè pwochènman, m pwomèt nou sa n ap gen anpil bèl videyo k pral tonbe, anpil bèl pwojè k pral tonbe. Men nou konnen m pa ka kite nou konsa, m toujou ap ba nou ti enfòmasyon sou tout sa k ap fèt nan Repiblik Dominikèn. Ayisyen ki pral nan pwogram yo, silvouplè, si nou gen pyès nou pa kite l lakay, mache avèk li sou ou. Ayisyen ki gen timoun, ki renmen al legliz san ki timoun yo, m ap mande nou si nou gen pyès nou, mache avèk li sou nou epi mache ak timoun nan tou pa kite timoun nan ka moun. Paske imigrasyon 2 semèn sa a dechennen. Byen ta yèreswa m ap sòti yon kote, m wè imigrasyon an liy bò lanmè a Las Americas. M pa t konn kote yo prale ak pa kote yo prale. Yo antre ka moun a 5 è di maten. Ok? Yo antre legliz, yo antre lopital. Yo vyole tout gran lwa ki gen. Alò, si yo ka antre anndan lopital al pran moun, al pran fanm ansent, fanm a ti bebe, fanm ki fè sezaryèn, m pa bezwen di w pou ou menm ki nan yon pwogram ki kòman sa kapab pase. Ti machann ki nan lari yo, si nou gen pyès nou mache avèk li sou nou, fè kopi a, mache avèk li sou nou silvouplè. Bay enfòmasyon sa tout kote pou moun yo kapab pran nouvèl la. Se te Khalifa Simbi, yon ti mesaj pou la nasyon.